bèl bagay nèt wi. Lè w nèg gen pouvwa dyab sou ou. Hein? Tout moun gen respè pou ou nan zòn nan. Tout moun pè ou. Epi w fè sa w vle. Demwazèl, bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka fè m kado yon minit? Menm yon segonn m pa gen pou m ba ou. Alevwa se yon minit. Poukisa w imilye m konsa? Mwen menm kaka pa pikan ki di sa. E wè yo wè m, yo pa konnen m. Ah bon. Ah mesye, maten gen pitit fi mwen ki deplase la e ke mwen poko vini, li pa rele m non pli tou. Fò m ba l yon kout fil kanmenm paske ou konnen nan lavi sa, timoun yo jèn, lè yo jèn konsa ou dwe prete anpil atansyon sou yo menm. Donk ban m rele l pou m wè ki kote li ye. Paske sa trè enpòtan, se responsabilite pa mwen, fò m veye sou li menm. Se yon bon timoun ke li ye, mwen renmen l anpil, m pa vle anyen dwòl rive l. Sitou gen yon bann nèg tèt chaje deyò a. Ou konprann? Alo papi. Kote w ye la? Ah, mache m ap mache rive lakay la. Ou te bezwen m? Ah wi, m pa wè w yon bon ti tan. M ta renmen ke ou antre, nou gen anpil bagay pou nou pale. Ah wi, ok. M nan wout m ap vini. Ah men papa ban m rele w back. Ban m wè si w a pwoblèm la. Ban m wè sa li bezwen la. Ah! Se mennaj ou a k rele w? Se byen. Enben, pale avè l non. M ap tann ou lakay la. Sa pa yon pwoblèm. Alo? Alo Son, kòman w ye? M anfòm wi cheri. Ou konnen m anvi wobe, kòman n ap fè pou n fè sa la? Mwen menm nan lari la, lè m rive lakay m bè, m a rele w back. Ah, men ok, pa gen pwoblèm, nou dakò. Lè w rive, just. Ok, ok, bye. Dakò cheri, bye. Yo. Yo, oh, kote la papa? Ah, poze. Trankil la, man. Ah, trankil, man. Monchè, gen lontan m pa wè w, papa. Ah, monchè, nèg pa prèske soti menm non, papa. Wi, se konsa la nèg lage nèg, man. Monchè, ou konnen m fèk jwenn yon djòb la, man. Ou konnen m te pèdi lòt djòb la, man. M te fè kèk tan chita. Ah, monchè, ou pa t janm fè m konn sa, monchè. Bon nèg ap bwase, monchè, si w te di m sa, m t ap lage w kote m ap travay la, man. Sa kòman mennaj ou a ye? Monchè, fèk sot pale avè l nan telefòn la menm. So, li di m li te nan lari. Li pral ben lè l antre lakay li, l ap rele m epi apre sa mwen pou m ka deplase m al kote l. Bon, men tout bagay ap mache trè byen, bay. Monchè, m ka di gras a Dye tout bagay ap mache byen, men m pa konnen kòman sa ap ye pi devan menm. Monchè, son, e, ou konnen m pral marye, men, e sa fè m pase, m di w, sa w konnen patnè m nou ye, w a di Franslès a lòt nèg yo, men. Sa vle di, ou konnen m pa konte nèg sa yo fasil e m ba yo nimewo yo, men. Pa gen pwoblèm non. Monchè, m pa gen tan, men, epi n ap kwaze. Anben. Pa gen pwoblèm non, frè m. Sa vle di, ou konnen gen anpil bagay pou nèg regle, laj k ap avanse, ou konprann? E sa li ankò. An men m pa rete men. Congratulations, man. Anben, respè. Ah, ok, boss. Ok. Diamond! Diamond! Wi, papa. Ok. Ah, vin non, cheri. Bon. Ou m t ap tann ou pou m te di w m te gen pou m pale, pa vre? Wi. Ya, lè w gen pitit fi ou ki sòti, kè w pa poze, tounen pa konn rantre lakay la. Ou konprann? So, mwen menm, m fè w anpil konfyans. Fason ke m edike w tou, fason pou m leve ou, e sitou ou swiv kote manman w, se yon seri de bon moun, ou konprann? Men kounye a nan tan ke n ap viv la, tan se yon tan ki trè pyeje, ou konprann? Yon tan boulvèsan, paske ou jwenn anpil bagay nan lari a ki ka pa fè w plezi, ou konprann? Petèt sa m te anseye w lakay lan, lè w rive nan lari a, se pa lòt bagay, se sa yon lòt bagay ke w twouve. Men m swete ke ou kenbe tèt ou byen, ou mache nan yon bon liy. Ou nan yon laj, ou gradye high school, nan yon laj ki trè bonè, kounye a ou nan enfimyè, sa fè m plezi anpil. So kounye a la vle di ke m pa gen pwoblèm ke ou kontinye chemen ou avèk mennaj ou. So, se yon tip mwen ki trè de byen, ou konprann, misye gen pwofesyon nan men l, ou konprann sa m di w la byen, misye respekte moun, misye, bon menm non misye pa nonmen non m menm, se Dadi toujou rele m, ou konprann. M apresye misye, ou konprann, m ta swete ke nou yonn konprann lòt. nou mache nan bon liy, konprann, pou ke nou ka menm arive vin marye, fonde yon fwaye, se sa ke m atann pou ou. Sa menm, m dispoze. Epi, m ta renmen fè yon pale a misye. Kilè w panse misye ka vin bò isi a? Ah, aktyèlman la, l ap vini la. Oh, aprè midi a la? Wi, prèske 8 è l ap vini. Ah, m byen kontan. M gen m al nan sèvis jis bò 6 è konsa. Sa m ap fè yon plezi, m ka chita fè yon pale avè l, ou konprann? Epi dayè tou, lè jenn gason wè ke ou gen yon papa ki kòrèk, ki kanpe dèyè w, ou konprann, k ap ba w prensip, epi moun nan vin kote w tou, ou konprann, li respekte w wi. Mwen kwè se sa. E sa m kwè, m kwè sa. Antouka, m ap tann misye. N ap byen kontan fè yon chita pale avè l. Ah, ok, baby. All right. Se sa. Mesye. Mwen di sa, fò li retounen vin sou do pye m kanmenm. Se wè wè yo pa konnen m. Pase twò tan sa, m ka rele yon fanm ki pran pòz li sou mwen. Dyab la. Gen lontan m pa fè nou nève non. Ah! Moun ka pa vin nan pòt la. Oh, chéri. Hey! Gason pa m. Papi. Sa k ap fèt? Anfòm. Kòman nèg ye? Ah, se tansi m wè nèg konnen, papa. Ah, mwen konnen. Ah, mwen bèl pa sou. N ap fè efò. Ok, monchè m kontan, chita. Ok, mèsi. Ok. Tout bagay anfòm, kòman semèn nan te pase? Tout bagay anfòm, wi. Ok. Alright. N ap frape. N ap frape, ya. Ah, m byen kontan, pitit fi m di ke w gen pou vin la, ou konprann? Ya, nou te gentan pale. Ya, se pou w ale. Enben, m pral kite nou pale, wi, konprann? But, m gen yon refleksyon ke m t ap fè, epi m di fò m ta separe sa ansanm avèk ou. Se trè enpòtan, ou konprann? Ou konnen ke nan 3 mwa konsa, pral anivèsè pitit fi m. M planifye pou m fè yon bèl vwayaj ansanm avè l, ou konprann? Se pou sa m te vle pale ansanm avèk ou, m konnen se posib, ou konprann? Paske n ap plizyè. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, anpil tan pou planifye w. Enke m poko pran vakans nan travay, m panse m ap fè yon fason m request vakans la epi pou nou ka fè vwayaj la ansanm. Enben, se sa. Enben, nou fin pale. Dakò. Donk, mwen espere ke nou pral. M te anvi wè w anpil menn. Se sa k fè m fè tout sakrifis sa yo jodi a, m fè tout efò sa yo pou m vin la pou m vin wè w. So, m byen kontan, m byen apresye sa. Tèlman m anvi wè w cheri, m pa ka wè kilè pou maryaj la fèt non, pou m ka wè w pi plis. M pa ka tann pou m ka wè w chak jou non Kay. E vre? Yeah. E vre cheri, m renmen w anpil wi babe. M renmen w tou. Gade misye. Sa k ap fèt papa? Poze papa, sa gen la? Ah, nou pa wè menm non men. Sa fè lontan papa, gade yon nèg kote w mawon konsa menm. Lontan, lontan. Monchè, monchè ou konnen nèg sa, nèg sa. Ou genlè t al anba? M t al anba men. Kòman ou wè bagay yo? Monchè, bagay yo anpil. Tèt chaje. Bagay yo anpil. Ou konn Jak, ou chonje Jak? Ou chonje ti moso, ti moso tè. Ya m chonje Jak. Ou konprann, ou konn tè a. Yeah, yeah. Tout moun te pran pa yo. Ou konprann, ti moso pa m nan, misye vin kòmsi di se li fò l pran l. Sa w di m la? Wi. Pran l pale anpil, twòp pale anpil, misye. Ou konn sa misye di m? Li di m se sou kadav li pou m ta pase. Ou konprann? Men, m te moute misye m pa jwe. Anvan m vini an, li gentan antere. Se sa m konnen, m konn ki nèg ou ye depi lontan. Monchè w konnen. Se sa k fè m toujou renmen sa avèk nèg rèd, m renmen pran pa. Ay, yon seri de nèg wi. Ah. Monchè, se sa, se sa m renmen nèt. Vre, lè w pran pa avèk nèg rèd la, se sa nèt, papa. Monchè, w konnen depi lontan m pa jwe. Depi lontan. Gen nouvo bagay. Konprann? M gen nouvo bagay tou, papa. Ou gen nouvo bagay, wi. Ou konnen m pa bliye bagay yo, monchè. Se konnya m pi rèd menm. Ah wi. Se sa, se sa, se sa. Monchè, fòk gen bagay, man. Fòk gen bagay, man. Pase m demontre nèg yo, fò nou pa jwe. Antouka, bon, dèyè do m nan, kisa w fè isi, sa k pase menm? Ah, monchè, gen bagay malè, gen bagay m ta rakonte w, p ap gen tan. Men, se bagay malè m ap fè sèlman deyò a la, papa. Ou menm? Gon seri de nèg k ap ranse, menn. Nèg yo, se konsa yo wè yo rete. Se anba machin y ap rantre, machin ap kraze, san yo pa konnen poukisa, nan kisa yo ye. E kounya gen bagay, monchè. M konnen w pa jwe, m konnen w pa jwe. E kounya nèg gen anpil fanm. Ou konnen nèg, depi w nèg, nèg rèd, ap gen anpil fanm. Monchè, m konnen ou p ap chanje ou menm. Yo, m ap rive sou ou kounya, wi, menn. M ap rive sou ou kounya, menn. Nou pral pale la, menn. Bon jan pou yo. Ok. Monchè, pafwa, frè m, konnen fò fè moun yo respekte w. Se konsa bagay yo ye, ou konprann? Se konsa. Ou konnen kòman bagay yo ye. Ah, kòman bagay yo ye la, frè m nan. M genlè ap lage w la, papa. Kounye a lè w vle ale la? Fò m rete, gen pafwa m ap mache, m santi m fatige. Monchè, m konnen w. M nik pase anlè m ale, frè m. M konnen w pase, ou mèt nan mitan moun depi w disparèt, epi w disparèt a w ap disparèt. M konnen. Amen, se pa wè te kwaze menm pou m te pale, nou pa t gentan pale menm, sa k pase menm? Ya, n ap fè bagay yo jodi a wi menn. Ya menn, misye a toujou ap kontinye bay pwoblèm menn, gade n ap tou fè l on fwa wi menn. Oh, sa pa bon menn, misye toujou ap bay menm pwoblèm nan menn. Ya menn, aprè m wè misye menn, m t ap tou tire sou li menn, poutèt te gen 2 polis ki te kanpe abò a menn, men m pa fè sa menn, men n ap rive sou li kantmenm. Ah, n ap pran misye jodi a menn. Sa w panse menn, aswè a nou te ka tou pran misye papa, 6 è aswè a menn. Oh yeah, n ap pran misye menn, m lakay la la m p ap fè anyen. Ou prepare menn? Yeah, oh. Yeah menn, mache kon, mache, monchè. Mache konplè. Ah, ou konn bagay yo. Ah. Ou tande, genlè m tou ale, papa. M pa ka kenbe w. Misye ale, mwen fò m ale tou wi mwen menm. M p ap rete konsa non.